grav wi nan la repiblik. Se grav wi lè vagabon pran peyi a y ap fè peyi a sa. Èske nou konprann? Se grav, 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 grav wi lè peyi a nèg yo, nèg yo chwazi fè peyi a sa. Nèg yo fin touye batonye a jis pou ke mo Doval pa site nan zòrèy nèg yo ankò. Se grav wi mesye. Bon, pou yon peyi touye yon jèn gason konsa mesye. Bâtonnier de l'ordre des avocats. Nèg yo asasinen nèg la anndan anndan peyi a. Se yon asasina deta. E poutèt sa m wè dcpj la pran se l pran de twa grenn nèg ki panse e nèg yo l pran. Dcpj otè entèlektyèl krim sa la la l ap danse l ap taye banda sou ou. Li la li taye banda sou ou epi li se gwo chèf nan peyi a ou poko pran. Kite manda yo fini map wè si dcpj pap pran kout travay. Mèt Dorval mesye ou wè ou wè nan peyi sa depi ou kanpe anfas nèg yo yap manje w kanmenm. Mèt Dorval mouri. El pap jwenn jistis paske talè la menm nèg sa yo wè yo voye penitansye yo pral lage tout la. Se pou sa, se pou se pou sa w wè kap enstale a 2 zè a la. Sa w wè kap enstale a 2 zè la la, e pou sa mèt Dorval mouri, li pa mouri pou lòt anyen. Paske nenpòt nèg ki kanpe anfas eleksyon sa la, sitou si w gen pwa, Paske de, si w visye, ou pap mouri. Si w se chat parèy yo, ou pap mouri. Si w gen zanno ka òfèv tankou ka anbasad amerikèn, ou pap mouri. Paske anbasad amerikèn ap rele w, l ap di w tèl bagay, tèl bagay, epi l ap di w retrakte w. Ou mèt ap blablabla, fè ti bagay nan radyo pou okipe w. Nèg ki ka poze gwo pyon yo se gwo entèlektyèl ki pa gen enterè kay blan. Èske w konprann? Nèg ki pap pran presyon nan men yo. Nèg ki etidye lakay yo tou k konn kiyès yo ye epi k pa nan dwòg. Poutèt sa anbasad amerikèn toujou fon jan l gen dosye tout nèg nèt. Nèt nan la repiblik. Nèg yo asasine mèt Dorval. Nèg yo asasine Maître Monferrier Dorval pou sa w wè k ap pase a dezè a la. Ou pa gen dwa kanpe ak eleksyon bouyi vide k pral fèt la la pou mete, pou renouvle manda dilè dwòg yo anndan la. Pou renouvle manda kidnapè Garcia Delva, fò sa fèt. Pou renouvle manda vòlè, koriptè Kedler Augustin soupsone de kidnaping, fò sa fèt. Pou ke gon lòt jij, Petit papa ki pou lave o non Dye Louis, kestè chanbre haute lan, fòk sa fèt. E depite, e senatè Okap la, senatè nan Nò a, ki te nan dwòg, ki bay, viza ameriken te koupe viza l la, fò sa fèt. Fòk ke gen konsèy elektoral krèy zak la. Fò l genyen l. E kèlkeswa jan sa ye, Fok ou tonbe tonton. Fok gen konsèy elektoral sa k gen la pou al fè bagay wè wè e anbasad amerikèn entènasyonal wi k kanpe dèyè yo la pou yo fè refòm konstitisyonèl bagay ayisyen wi bagay ayisyen wi entèlektyèl ayisyen k dwe ap panse pou konstitisyon aktyèlman la yo moute asanble konstitiyant yo anndan palè ak kèlke anbasadè epi yo chak apremidi y ap panse jan y ap al chanje konstitisyon men peyi a èske w konprann. Mèsi ak moun YouTube yo ki vin manb, ki chache jan ki nou adere nou tou vin manb manb nan paj bat bravo a. Rey Dezi kap voye etwal nou salyew zanmim se trè enpòtan lè w fè sa. Èske w konprann? Anndan palè nasyonal la gentan gen asanble konstitiyant la kap panse pou konstitisyon nou ke pou fè refòm konstitisyonèl yo anndan palè. Èske w konprann? Lè konsa yo met sa yo, yap met sa yo vle. Nap mande pèp ayisyen an, se deja yon obligasyon pou n dechouke Jovenel Moïse, Jean Fedner Celestin, pou n dechouke Jovenel Moïse pou l pa rive 7 fevriye. Paske rive 7 fevriye, se sou kadav sèlman n pral mache nan lakou Pòtoprens. Paske sistèm nan l pwisan. Li pwisan anpil. N ap regade ke Nèg bank yo son sektè mafya, son sektè vòlè k la ki pou blanchi kòb kidnaping, ki pou blanchi kòb dwòg, ki pou blanchi kòb nèg sa yo asasinen moun, dechanpiye dyaspora pou yo fè l pase nan Unibank, pou yo fè l pase nan Sogebank, pou yo fè l pase nan yon pakèt bank nan kapital la. Se kè se sa l ye. A la segond yo moute kòb ameriken 124 goud jis pou yo ka vòlè kòb pèp ayisyen an, paske lè w ap gade yo nan 2 jou se 40 milyon dola, se 30 milyon dola yo fè nèg labank yo. Aktyèlman la yo bezwen sistèm sa rete pou l peze souse moun, a la segond yo desann kòb la, san ke w pa plante yon pye mayi, san ke ou pa plante yon pye bannann, yo redesann kòb la zzz. M pa menm kwè l pa 75 goud. Kilè Jovenel Moïse te vin avèk yon politik monetè? Ki politik Jovenel Moïse te mete sou zafè monè nan peyi Dayiti epi ki te gentan desann kòb sa a? Kounye ki ekspòtasyon? E kisa n rekòlte la pou n gentan ekspòte? Konbyen touris ki gentan debake nan peyi a la? Se kòmsi se yon peyi ki gen 3 milyon, 4 milyon touris debake yon sèl kou wi ki vin enjekte kòb nan ekonomi nasyonal la. Paske se yon pakèt gang ki nan sektè sa a, sektè ki rele sektè bankè oubyen jan yo rele, sektè bankye, m pa konn jan yo rele l la. Se yo menm ki la a. Y ap frape jis pou yo mete Jovenel Moïse konfòtab e Onel Smith. Hein? Onel Smith, nou vle w vin manm BBJ Entènasyonal zanmi m. Adere w nan chèn YouTube la w tou vin manm. E sa l ye wi. Ale di nou pran yon bò, yon bò. Vagabon yo fè eksprè yo desann lajan an a yon nivo ou pa menm konprann menm. Pa gen yon nèg ki di m li se ekonomis. Pa gen yon nèg ki di m ke li gen yon bakaloreya an finans la, oubyen ki gen doktora nan ekonomi ki ka vin eksplike w sa k fèt la la non. Rele, rele Elèn, rele ti nonm ki rele Toma Lalime nan nan Inivèsite Monreyal la, nan UQAM nan la anba a. Bon, al mande l kisa nèg sa yo fè. Al chèche tout gran ekonomis yo ki pran pri Nobèl, ki pran pri Nobèl menm. Al mande yo sa k pase Ayiti a la kòman l rele. Y ap di w se kidnapè, vòlè ki met tèt ansanm, y ap di w se yon konplo mafya yo fè ansanm. Epi pou yo fè sa yo fè a la pou fè prezidan yo a byen pase, pou fè sektè oubyen pou fè pati mafya yo ak yo rele phtk a, Jòb Sevè, pou yo fè l byen pase. A kisa? Pou moun ka ekri pou yo sou rezo sosyo yo, manje a kòmanse desann, goud la, goud, kòb la ameriken an desann, men yo fè manje a kòmanse desann. Se sèl Moïse Jean Charles ou ka ba yon ti kredi tou piti wi, ki te gen kouraj pou l denonse vòlò sa yo an gran piblik wi, paske pa gen medya ki ka denonse nèg sa yo, pa gen nèg politik ki ka denonse yo, paske se menm vòlè sa yo k labank lan k ap rale 40 milyon dola US nan 2 jou sou tèt pèp ayisyen an, paske nan kòb sa yo pral rale yon 2 milyon dola US se politik parèy yo, epi yo voye l ba nou la. A se yo la yo menm pou yo finanse. Se sa chat sa yo fè. Avan Etzer Emile fon bèl emisyon men etan done m wè emisyon an fèt nan karayib mwen m pa ka pase l sou BBJ. Ou konprann? Paske karayib la vin yon sant, se vin yon sant de gang kote mafya vin chita. Ou konprann? Kote vòlè vin chita, kote kidnapè vin chita e sa l vin ye. Lè w kanpe anfas peyi a, kèlkeswa radyo ye a, Morvan Grenn Kòlè m ap kanpe anfas ou tou. Paske peyi a pa gen dwa prale jan l prale a la. Pa gen dwa prale jan l prale a la. Se enposib pou seri de nèg ret nan la repiblik pou nèg yo di w ke o wi, yo pa ka site non yo, yo twò pwisan. Konprann? Yo pran Patrick Moussillac yo rele l towo. Depi yo rele l towo a, wi se yon towo l ye tout bon vre. Pase tout gang konnen l, tout kidnapè konnen l nan peyi a. Kounye a men y ap rantre vin fè divèsyon. Rele machann mikwo Bob se vin ranse. Kounye a men yo fè yon oto kidnaping la ap vin fè videyo sou yon ti dam, yon dam ap vin fè makak. Ti dam nan bezwen azil politik, ke al pran viza li moute Ozetazini l al mande azil politik li. Pa vin pran peyi a pou, pa vin pran moun nan peyi a pou tenten. Lè y ap fè divèsyon nou, pou yo ka bliye mèt Monferrier Dorval nou touye a. Pa vin fè grimas nou devan moun ap vin fè ti bout videyo dam. Bon lè yo kidnape w yo konn nan mare men w. Lè yo kidnape w e kite yo kite w la bandi ak gwo galil li sou do l li ba w manje l ap ba w bagay ou pran plezi. Nou pran yon dam n ap fè grimas nou met nan chanm kay nou fè tenten epi koulye a la n ap vin pase moun nan betiz. Bann vagabon. Valès Dounba zanmi m, anpil respè pou ou frè.